Nou la, nou poze wi, man. Monchè, jan m te bezwen w depi avan yè, patnè m. Monchè, ou konnen ou zanmi m mèt la. Ok, ok, ok. Sèl, tout konnen tout sekrè m se ou k konnen m. Monchè, ou konnen dimanch la pou wè m kite, m separe avè w la baz. Te kwè m pral kot men, m te di m pral kot mennaj mwen. Wi, ou te di m sa, ou te esplike m sa. Fanm nan ban m dan di papa, fanm nan kite m pou atawo la menn. Ou konprann? An, fanm nan kite w? Fanm nan kite m menn, fanm nan kite m baz. Ou konprann? Lè w ap esplike m de fanm sa a menn. Oh, fanm nan kite m baz. Ou di m se bag ou pral mete nan kouti pou marye a fanm nan. E bag m di w bagay sa yo menn, fanm nan, gade fanm sa m tèlman kwè nan li baz, fanm nan di m on pakèt bagay menn, fè m asire nan li menn, oh chèt, m pa konn sa pou m fè kounya, tèt mwen cho depi avan. Ou fè m sezi wi papa. Gade, gade pou m santi, gade menm manje m pa manje. Ah monchè, ou gen rezon, ou gen rezon. Paske. Se yon fanm ke ou pral marye avè l, men ti fanm sa fè w travay sa, e mwen menm atò, sa la fè? Ti mesye! Sa gen la granmoun? Kouman kouraj la ye? Kouman w ye pè a? Kouman nou ye menm? Nou byen, nou byen. Ay, mwen m pa bon. Ou pa bon, sa w genyen? Non, lè m di w sa m pa bon. Sa w genyen pè a? M te anba lakay la, la kounye a lè m santi grangou ap touye m, lafen ap touye m, ou tande sa m di w? Kounye a m pran lari a, m di w timoun yo pa ban m anyen pou m manje. M gen plis de 17 mwa, tande sa m di w, 7 mwa, 7 semèn m pa manje anyen, ou tande sa m di w. M di bon m pran lari a, petèt m te ka jwenn yon moun ki gen bon kè, ki te ka ban m yon 10 goud ou 15 goud, m ta fè yon biskwit nan lari a. Men sa k pase granmoun, avèk 10 goud ou gen, ou gen pwoblèm 10 goud? 10 goud m gen pwoblèm. Anben oke. Tann mwen la. Pou m fè yon biskwit. Tann mwen la. Ou wè granmoun? Granmoun ou pa rekonèt mwen? Non, m pa konèt. Ou pa rekonèt mwen granmoun? Non, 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 non. Tande, ban m eksplike w granmoun. Ou wè granmoun, e pa menm ki rete sou zòn ravin Bodri anba sou zòn Matwa? Egzakteman, egzakteman. Se mwen, ou rete anlè ravin nan, mwen m rete anba ravin nan. Ou konn non m, ou konn non m. M konn non w. Kòman ou ye? Mwen rele Papa Pas. Papa. Papa Pas. Papa Pas tout kote, tout kote. Wi, Papa Pas. Men m pa konèt ou non. Monchè, ban m eksplike w granmoun. Ou wè granmoun sa? Granmoun sa pa gen okenn pwoblèm. Granmoun nan gen de pitit gason k ap ba l manje maten, midi, swa. Granmoun nan pa gen okenn pwoblèm. Non, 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 non. Non, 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 pa vre. Non, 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 granmoun, granmoun, kou sa pa pase granmoun. Ban m di kout, ban m di kout. Figi granmoun nan. Ban m di w. E lè fini tou. Gade lestomak granmoun nan. Gade figi granmoun nan pou wè. Se granmoun nan nesesite. Non, l pa nan nesesite. Mwen menm avè w k ap travay di, gade ti lestomak nou. Gade, gade ti po nou fennen. Granmoun nan pa nesesite anyen. Monchè, gade, ann al fè wout nou tande. Granmoun, retire kò w nan zòrèy. Retire kò w nan zòrèy. Granmoun visye. Granmoun visye, granmoun visye. Men sanble la, ti mayo blan pa, li sanble li konèt mwen, men lòt la pa konèt mwen non. Lòt la pa konèt mwen non, sa k chemiz la pa konèt. Ta ban m 10 goud la wi. Ah, mesi! Oh, avan m pale a mesye. Antouka, kòm se pa kòm si m di la. Granmoun nan leve l pati, bon granmoun nan konnen m ap vin la pot manje pou li. Le maten, a midi, aprè midi, m pot manje pou granmoun nan, bon granmoun nan leve pati. Ay nan flannen kay vwazinaj, ay fè visye. Granmoun sa toujou wè gwo san visye nan li. Bon fò m tann li, avan m ale, fò m wè l. Men sof m pral kontinye, m pral pran lari a toujou, fò m bon kanmenm! E m konnen mwen menm Papa Pas, m pap dòmi konsa aprèmidi. Pa ti mari rive legliz la. Li fèk rive li sòti pou l pran legliz la nan men nou. Ou wè sa tou? Jodi a m pral legliz la pou li tande. Mwen menm k ap mete l atè. Jodi a e pou li nou pral legliz la. Ann ale. Ann ale nou pral pou ti mari. E ou wè ti mari sa wè nou. Pa pale. Li poko konn ki moun nou ye. Oh gade yon granmoun, granmoun sa w genyen? Oh oh. M pa bon. Sa w genyen? Ay ay ay. Lè m di w sa m santi. Woy m gon bagay ki pran m la. Kounye a li taye, li taye, li taye de janm konsa. M blayi plak atè a. Ou gen feblès? Woy lè m di w sa monchè m gen plis de 17 mwa e 7 semèn m pa pran anyen. Woy! Ou pa wè nan je? Kounye a la. Kote w di w sa? M on ti bagay wi m wè nou parèt 17 moun devan m nan. Non nou pa 17 non. Woy! Nou konbyen devan m nan? Se yon misyon. Nou de, nou de. Nou de sèl. Wi. M ap pale avè m wè nou anpil wi. Oh, nou pa anpil. Ay, ay, ay. Oh, ban nimewo yo. Ay. Se yon bon timoun nou ye wi nou. Granmoun kenbe kò granmoun. Ay, ay, ay. Atansyon. Epi granmoun nan pa bay figi sa. Kòman granmoun nan fè? Oh. Granmoun ban m nimewo a. Nimewo a se 8. Wi. Ay, ay, ay. E 7. E 11. Epi 4. Woy, nimewo sa pa bon. Wi, wi, sa m di nou sa, wi. Nimewo a pa bon, granmoun. Non, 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 non. Granmoun ki bò w prale? E, tan matwa. M pa konn matwa, granmoun. Men nou pa konn kote ke le Banchi, kafou Banchi. M konn Banchi, wi, la gon ti kòlmado. Si nou ta ka mete m nan kafou Banchi, e sa nèt. Wi, n ap mennen, i kòmanse granmoun, n ap mennen l ale. Anben granmoun n ap mennen w ale. A, men pa gen pwoblèm. Wi, n ap mennen granmoun ale. Byen kontan sa. Wi. Ay. m di nou sa. Sa nou fè bèf la touye m. M pa manje ditou. Ah! Sa nou fè moun mizè mesye! Lè nou fè byen se pa se sa met wòch la atè. Jezi di konsa moun ki pran chemiz la, bagay trape. Sa n ap fè? N ap kontinye? Aba an twonpe wi. Mezanmi mwen, gade yon granmoun. Ponyèt mwen manke kase. Granmoun nan, mezanmi granmoun nan visye anpil. Gade yon granmoun mesye. Sezi wi, gade kòman granmoun visye. Mezanmi granmoun nan pran tout bagay nou. Telefòn mwen. Mezanmi, tout bagay. Chanm, tout bagay. Mezanmi gade yon granmoun visye. Mezanmi kòman m ap fè? Kòman m ap fè? Granmoun nan visye anpil, sezi. Ponyèt mwen, ponyèt mwen, ap fè mal. Bonswa medam. Bonswa mesye. Sa nou gen n ap plen konsa depi anba m te n ap plen? Sa nou gen? Mezanmi yon granmoun nou jwenn ki lage kò l atè, li pran pòz li gen feblès, poutan se visye k nan kò granmoun nan. Nou menm nou gen kè piti n ap mennen granmoun nan ale, granmoun nan ale vòlè valiz nou. Mezanmi nou gen paspò nou, chan desperans nou, bib nou, tout bagay sa yo nan chan. On granmoun. Nan valiz la, wi. Ki fòm granmoun nan? On granmoun kout. On granmoun kout. Wi. Li pa gen anyen ankò. Li gen yon ti pip blanch nan bouch li. On pip blanch. On chapo nan tèt li. Wi, wi. Men, ou wè pwoblèm nan? E gon bagay ou pa ta panse, medam kounya yo pap pa gen kat de kredi. Wi, granmoun nan rich yon fwa. Granmoun ki te mande nou 25 goud la. Granmoun ki te mande nou 25 goud la. Ou wè sa m ap di w la? Granmoun nan pa gen okenn pwoblèm. Granmoun nan gen tout sa l gen bezwen. Granmoun nan, li gen de pitit gason k ap swen li maten, midi, swa. Granmoun nan pa gen okenn, okenn, okenn pwoblèm ditou. Antouka, medam, kisa n ap fè? Nou prale legliz la. Bon, medam, m pa ban nou garanti ke m ka fè nou jwenn bagay yo. Men, m pral fè yon entèvansyon pou nou. Antouka, medam, nou mèt tann mwen la. Tande? Tann mwen la. Pa gen pwoblèm. Ok, medam mwen yo.